Bonjou, bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou sou chanèl YouTube lan. Jodi an la, pou 2022 an, nou pote anpil bagay pou ou. Nou pral montre w nan 2022 a kòman pou fè yon website e kote w ap gen free domain name ansanm avèk hosting. E nou pral montre w tout sa pou fè, kijan pou kapab jwenn free hosting, free domain name, kijan pou fè l. E nou pral build website sa nan WordPress, se la ke nou pral build li. Nou kwè ke w pral la ansanm avè nou. Si w ap swiv la, nou deja fin set up ni domain name ni hosting ki ba nou aksè a WordPress lan, e ou gen free WordPress anndan la. Ok, premye bagay ke w fè, se anrejistre pou domain name nan. Nou gen pou nou al montre w egzakteman kijan pou anrejistre pou domain name nan. Tout sa, nou gen pou nou al montre w pou kijan pou fè. Si w ap swiv la, si m ta fè preview nan website lan la, ebyen w ap wè, sa se single template ke m te chwazi an, w ap wè make Vid Social 360, ebyen sa se YouTube channel nou, kote ke nou bay leson, nou montre ebyen kisa pou aprann. Sa vle di anndan la, ke w pral jwenn tout videyo, ebyen ke nou fè anndan YouTube lan, ebyen pou kapab aprann, e se la lekòl lan, ebyen li pral ye. Ann ale la. E nou retounen nan dashboard lan, ebyen WordPress lan, li vin parèt konsa. Nou pral elimine tout bagay. Premye bagay, m ale nan paj, m ale nan paj, anvan ke mwen klike sou misye la. Apre sa, kisa m fè? Mwen pral senpleman remove li tout trash, m di apply. Kounye a la, m remove li tout trash. Sa vle di kounye a la, ban m klike sou li ankò, pou m ka retounen pou m remove li pou m remove li permanent, sa vle di pou l pa la ankò. M remove li la, e kisa ke m pral fè ankò? M prale nan blog post. M pral nan post, m pral klike nan all post, ki pral parèt la, ki pral gen yellow, li, hello world. M pa bezwen sa, m pral la, m pral remove li tout trash. M di konsa ke remove tout trash, m apply li. Lè m fin apply li, m pral klike sou li ankò pou l ka ban mwen ni. E apre sa, m pral klike ankò, m pral chwazi, m bezwen di, pou l efase konplètman. M peze apply, kounye a la, m pa gen l. Kounye a, si m al klike nan paj lan la pou m ale online, nan Trinity Cast Media la, ebyen, w ap wè m genyen l konsa. Nou pral elimine sa, paske m pral sèvi avè sa k rele Elementor an, ebyen, pou m kapab build website sa, se sa ke m pral fè, m pral sèvi avèk Elementor. Ok, kisa m fè kounye a la? M prale nan sa k rele plugin nan. M al nan plugin, m ap klike pou m elimine tout sa yo k anndan plugin nan tou, paske m pa bezwen yo, m di delete, m apply yo, m di m pa bezwen okenn nan plugin nan la, m retire tout bagay, sa toujou rete as the main template, li toujou rete. Kounye a, nan template sa, si w vle tcheke egzakteman page builder an, apre ou ka retire, apre ou ka retire l, e sa se li menm ke m te chwazi. Ebyen, la, ou ap jwenn tout aspè kòman pou fè, kòman pou build website lan. But nou pral elimine sa paske nou pa pral sèvi ansanm avè l. M gen de bagay ke m ka itilize. M ka itilize Elementor oubyen m itilize Divi. Divi li menm, m gen Divi kòm yon espesyal an plugin e ansanm avè tout agency l, lè sa m gen dwa itilize Divi. But si w pa gen lajan pou achte Divi, konsa w ka jwenn Divi gratis, Elementor w ka jwenn li gratis. E vwala. E si m ale bò isi an la, ebyen sa se template ke m chwazi, ki tou vini ansanm avè tout builder an, ke nou gen pou nou, nou pral elimine sa. Bon, kisa m fè? M prale nan New Theme, m pral chwazi, m ale nan Add New Theme, ok, Add New Theme. M pral sèvi avèk Astra. Si w pa ta jwenn li, ebyen, akoz gen anpil moun ki itilize l, depi w klike nan New Theme, w ap toujou wè l monte. Gon pakèt bann lòt la ke w kapab sèvi ansanm avè yo o nivo de template, ke w kapab sèvi ansanm avè yo pou builder ki byen fasil ansanm avèk Elementor. Paske lè w parèt la, w ap jwenn anpil anpil la, men sa depan de knowledge ou, kisa ke w konnen, and then pou w kapab ann di itilize yo. Tout sa enpòtan ladan. La, nou pral sèvi avèk, ansanm avèk Astra, paske m pral sèvi avèk Elementor, m bezwen ka navige anndan website lan pi byen. Premye sa m fè, m enstale m enstale H3. M ap enstale la. W ap swiv li ap bon. Nou pral montre w kòman ke w pral fè website lan. Nou pral sèvi avèk tout sistèm teknoloji ki pi avanse la pou nou fè website sa la. Nou pa pral ekri anyen, men nou menm anndan Trinity Cast Media e Vid Social Media, nou genyen tout sa ki gen rapò avèk sistèm teknoloji an. Se senpleman ekri yon sèl mo, and then yon sèl mo a, ebyen nou pral jwenn tout sa ke nou bezwen pou nou fè l. Ok, vwala, e H3 ap enstale, n ap tann li fin enstale pou nou kapab montre w egzakteman. Nou pral elimine lòt builder ke l genyen an la, nou pa pral sèvi ansanm avèk builder sa. N ap tann H3 fin enstale, and then nou menm pou n al fè sa ke nou pral fè an. Pou dabò, sa ke nou pral kreye jodi an la, nou pral kreye sa k rele yon landing page. Se sa ke nou pral fè. Nou pa pral fè yon full website, men nou pral kreye yon landing page. E vwala, li fin enstale, kounye a la, n ap klike pou nou aktive l. M aktive H3 la, ebyen H3 li menm l aktive kòrèkteman, H3 aktive. Kounye a la H3 fin aktive, m pa bezwen youn nan sa yo ankò, kisa m fè? M klike sou li, m di konsa ke m ap delete misye, koz I don't, m pa bezwen l ankò. M delete li. W ap fè pou menm sa ankò, ou pa bezwen pou gen twòp bagay ki devan w, ou delete tout sa ke w pa bezwen yo. M delete sa, mwen elimine l nan bon kreyòl lan, oubyen èske kreyòl mwen an pi nòmal, m elimine sa tou, sa se, e kounye a la, m vin genyen senpleman H3 kòm theme la pou m al sèvi, ki deja aktive. Di m, thank you for, pou m lese m enstale. M di ok, m ap aktive l la ankò, ba li, m poko rantre anndan template yo pou n al chwazi yon template. Men chwazi yon template pa vle di ke n pral sèvi ansanm avèk tout H3 template lan. Paske nou pral tweake website lan, and then nou menm pou nou fè l nan way pa nou, jan ke w bezwen. Jan ke w bezwen. E vwala, yo di m èske m vle, nèg yo ap bay yon ti leson, m di m pral chwazi l avèk Elementor. M p ap enstale Elementor la. Si w vle bile avèk WordPress Blog Editor an, w ka bile ansanm avè l. Si w vle bile ansanm avèk Elementor, si w vle bile ansanm avèk Beaver Builder, tout sa ou kapab fè l. Men nou pa bezwen sa, n ap retounen back dèyè nèt, n ap retounen back dèyè. M retounen back dèyè. M pral enstale Elementor nan plugin. M retounen nan dashboard lan la. M ale nan dashboard lan. M prale nan plugin kounye a la. Fwa sa e nan plugins ke m prale. Se nan plugins ke m prale. Pa bliye, Elementor li gratis konsa tou. Si w bezwen plis bagay anndan Elementor, ou oblije achte Elementor. E vwala, nou pral la nan Elementor. Nou pral nan Elementor. Bon, ti pasyans pou l monte. Ok, e vwala. M ap pran, ou pran premye sa, ou pran premye an. Si w ap swiv la, konbyen, yo ba w egzakteman konbyen moun ki deja ap sèvi avèk Elementor, plis ke 5 milyon, ebyen, enstalasyon. Pa bliye, lè w enstale Elementor, gen anpil bagay ki ka rantre anndan l. Gen anpil bagay ke w p ap bezwen pou pa kite backend ou an full, ou elimine yo pou website lan tou pa crash ansanm avè w, w ap elimine yo. Nou enstale Elementor kounye a la. Pa bliye. Elementor, se li menm ki pral builder nou pou nou build website la. Se Elementor ki pral main builder an pou nou build website la. Website sa, ebyen, nou pral build li, ki pral drag and drop, menm jan ou t ap kreye yon HTML website. Se sa ki bon anndan WordPress lan, sèvi ebyen, ki pèmèt tout bagay vini pi fasil. Pa bliye, w ap swiv Trinity Cast Media e Vid Media. Sa vle di abòne ansanm avèk chanèl sa si w vle konnen. E n ap montre w kòman pou fè website ou, ebyen, byen rapid, kòman pou fè l. Senpleman swiv ansanm avè nou de A jiska Z. Jodi an la, nou pral fè sa k rele yon landing page lan ki pral genyen videyo, ebyen, ke nou ap bay leson yo, ebyen, se la, ebyen, ou pral jwenn yo, se link sa k pral pataje ansanm avè w. Apre sa, n ap montre w tou kòman pou sou E domain name sa, se tankou se yon subdomain ke li ye, men si w bezwen mete yon domain name pa w, nou pral ba w tout ki konpayi ki pi fasil, ki pi secure yo, ki ann di ki pa pran anpil lajan pou al fè website la. Kounye a la, nou pral aktive, nou fin enstale Elementor, kounye a nou pral aktive Elementor. Nou klike sou aktivasyon, oubyen sou aktive, pou nou ka mete Elementor aktif. Kounye a la, Elementor aktif. Nou wè gen Pro version Elementor, apre sa gen Basic Elementor. Pro version an, se vèsyon ki peyan. Si n ta klike sou Pro, li pral voye m anndan la. Kounye a la, lè sa w pral chwazi egzakteman de plan ke w bezwen an. De plan ke w bezwen an. E nou menm nou pa achte Elementor, men nou achte Divi Theme. Nou achte Divi, nou gen pou nou montre w kòman pou achte, kòman pou sèvi avèk Divi. Ok, vwala. Ou jwenn Elementor, 49 dola, si w ap fè yon sèl web, si w, konbyen website? Yeah, pou yon single website, yon personal single website, si w ap fè, ou gen standard li, men ou gen yon lòt ankò ki pou dezyèm nan, ki se Builder plus Publisher and a Hosting, Elementor website, bla bla bla, avèk tout sa ke w ap jwenn anndan, 20 gigabyte storage, SSL certificate, and SSL certificate include tout bagay se DNS, include, Cloudflare, tout sa yo include ladan, powered by Google Cloud, and then tout sa yo antre anndan la. Vle di ou menm w a li l, w a wè egzakteman kisa ke yo di w la. Sa vle di sa se pou yon ane ke l ye, e lè w desann anba la, ebyen pou montre w egzakteman kòman l ye. Single website, 49 dola, si w bezwen 25 website, li 199 dola, e si w bezwen 100 website, ebyen li pou 400 konbyen dola, e si w bezwen 1000 website, li pou 999 dola. Sa vle di gentan montre w egzakteman, e si w ap fè, si se yon, w ap fè website pou moun, ou vle achte l, e then chaje moun nan pou chak tan w ap build website lan pou li, tout sa pou l gen tout plugin yo ki pwofesyonèl san w pa gen okenn viris, tout bagay sa yo, men lè sa ou ka chaje moun nan pou fè l. Ok, ou ka chaje moun nan pou fè l, ou di moun nan konsa ke ou pral sèvi avèk Elementor wi, men konbyen kòb ebyen l ap koute w pou yon ane, chak ane ou gen pou moun nan gen pou l renouvle sa. E, but, nou pa sèvi avèk Elementor pou nan plan sa yo, nou menm nou sèvi ansanm avèk Divi, paske Divi li menm, li diferan, nou gen pou nou montre w de Divi. La, sa se pou Pro version. Kounye a la, ou fin enstale tout theme ou ansanm avèk ni plugin. Kounye a la, ou di konsa ke ou prepare pou al build a website. Men anvan nou build website la, nou bezwen chwazi pou nou, paske pou nou ka kreye sa k rele footer an, nou oblije gen Pro version Elementor. Men nou pa gen Pro version Elementor a, se Elementor gratis lan ke nou genyen. Ebyen, kisa m pral fè? M pral, ebyen, enstale yon template anndan H3 pou m kapab genyen footer ke m ap chèche an. E si m ap pale de footer, si m ta preview website lan la, si m ta preview l, w ap wè kounye a men kòman ke l parèt. Kisa k footer an? Ebyen, se sa yo ke w ap gade la anba isit lan la, ebyen, ki di w, copyright by, ki gentan parèt la, men sa poko footer an toujou. Nou pral montre egzakteman, ebyen, kisa pou l fè. M ale la, pa bliye, se jodi an la, se montre w kisa, kòman pou enstalasyon yo fèt. Nou gentan enstale de bagay ba ou la, nou enstale sa k rele theme nan, theme nan kijan pou enstale l, w ale nan Appearances, ou klike nan theme, ebyen pral voye w la, and then lè sa ou chwazi new theme, ou ekri l, men theme ke n ap sèvi an, li rele H3. Ann di ki pi popilè, anpil moun sèvi ansanm avè l, lè y ap sèvi avèk Elementor. Ann ale. Apre sa, mwen t ale, m al enstale sa k rele plugin nan, m ale nan plugins, mwen gen dwa klike all plugin, li pral voye l la ban mwen. Kounye a, w ale la, ou ale nan add new, add new. Si w ta gen plugin nan nan computer w deja, ou kapab upload li. Oubyen si w pa genyen l, ou sèlman tape l nan search bar lan, ebyen ki pral montre w egzakteman ki kote ke l ye. Ann ale la. M antre nan all page, m ale nan tout paj yo, sa make all page lan. Kounye a m pral kreye m pral kreye nouvo landing page ke m pral fè a. Pa bliye, landing page sa ke m pral fè a, se yon sèl paj website ke l ye. li pa de, li pa twa, on sèl paj website ke li ye. Men, lè m pral enstale template la anndan Astra, li pral ban m yon pakèt paj. Men m pral off tout paj sa yo pou m sèvi avèk yon sèl paj ki se landing page lan, paske se li menm senpleman ke nou pral sèvi. Ann ale la. N ap sèvi avèk chak paj ke nou pral fè anndan landing page sa, ebyen, l ap gon non diferan a chak de leson ke nou bay yo. L ap gon non diferan a chak leson ke nou bay yo. Ok, e vwala. M prale nan Appearances, m prale nan Aparans, m prale nan Astra Option, Astra Option. M klike la, l pral vin ouvri paj sa la ban mwen. Lè l ouvri paj lan, m prale nan See All Library, See Library, oubyen wè libreri an. M klike ladan l. Li pral vin ouvri konsa la ban mwen. Lè l ouvri konsa, misye pral vin parèt la. Li pral di m konsa ke al chwazi. Men m te gentan chwazi Elementor deja. Ok? M te gentan chwazi Elementor deja. Ou ka toujou klike la. Ok? Vwala. Li vin ouvri la. Si w ap swiv la, sa se tout template yo ki genyen la. Pa egzanp, si w konnen yon moun ki gen restoran, di w konsa ke, oh, m ap fè yon website pou yon pizza restoran. La w ap jwenn yon template ki pou sa. Men pa bliye template sa, se yon agency template li ye, ke se yon template ki peye la. Se tankou website sa, se tankou website ki tou fini la, se sèlman ajoute bagay. Men, se pa sa ke n ap fè la nou menm. Nou menm nou gen pwòp agency template pa nou, pou nou kapab fè nenpòt sa ke nou bezwen fè an la. Pa egzanp, si yon moun ta rele nou pou yon restoran, ebyen, nou gentan gen template pou restoran. Si moun ta rele nou pou nenpòt sa moun nan rele nou, ebyen, nou gentan gen. Ann nou tounen dèyè. La m tounen dèyè. Kounye a, nou pral chwazi, nou pral chwazi yon free template, oubyen si se yon blog tou, ou ka chwazi, si se yon blog page ke w ap fè tou, ou ka chwazi, ebyen, yon blog template, ebyen, pou fè, ebyen, sa w ap fè an la. Ok? Ann ale la. M ale nan, nou bezwen youn ki gratis. M ale nan all, m ale nan all, m di bon m pran the latest one, petèt m a jwenn youn ki gratis anndan l. But sa ke m bezwen la, se footer an m bezwen. M bezwen yon footer pwofesyonèl. Lè sa, m just sa, m ap chwazi, gade pou m wè, let me see that, pou podcast sa, èske podcast sa gon footer ki yon ti jan pwofesyonèl, bla bla bla, an nou avanse la, non, m pa si tèlman renmen sa, ok, m pa si tèlman renmen sa, chwazi, bon m wè misye fè, ok, sa ka yon bon ti template. Pa vle di se avè l ke m pral fè sa nou pral fè an la. Ok, pa vle di se avè l ke nou pral fè sa nou pral fè an. Bon, m pa renmen footer an tou. M pa renmen l. Chèche. Tout sa w ap kab wè ki make premium, sa vle di sa se peyan ke l ye. Se yon kote pou chwazi, te yon kote pou chwazi tout sa ki pa peyan yo. Te yon kote pou chwazi la. Premium. Kote. Sa se pou tout premium yo. Ok, bon, m ale nan all. Te yon kote pou chwazi pou sa gratis. Pa egzanp, si yon moun ap fè e-commerce tout sa, ebyen, w ap jwenn template anndan la. Pou degoche w, si w pa vle achte, ou pa gen lajan pou al peye pou gwo template. Sa w ka, n ap chèche yon bagay pou n, ok, ban m retounen, ap retounen dèyè, paske sipoze te ban m kote pou ke nou chwazi si se gratis ke n ap bezwen. Talè, se chèche n ap chèche template lan. Tounen dèyè. Pa vle tounen dèyè, pa gen pwoblèm. Ok, n ap chwazi, n ap tcheke, se kounye a, tout se premium, se tout premium nan, yo chanje sistèm nan oubyen? M bezwen yon gratis, hein. Ok, apeprè la. Ok. Ok, sa se yon template ki gratis li ye. Sa gratis. Sa gratis li menm. Pou mwen, ki footer sa gen la. Footer ki byen senp, kontak, and bla bla. Ok, sèvis. M ka itilize sa. Ok, m di continue. Skip continue. Continue. Pa bezwen, sa, ou just, ou pa bezwen al tcheke l ba. Ya, l ap enpòte template la, l ap enpòte template lan. L ap enpòte template lan. Ou menm, swiv ansanm avè nou. N ap enpòte template lan la. Konsa tou, nou gen pou nou montre w kòman pou kòmanse website lan a zewo, san w pa bezwen chwazi okenn template pou fè website lan a zewo, jan ke w bezwen l lan. Ke n ap chwazi template sa pou nou pran senpleman footer an. Ok, nou pral kòmanse l a zewo. Se a zewo ke nou pral kòmanse l. Paske sa nou pral fè la, se yon simple page, yon simple landing page pou senpleman pou nou antre videyo anndan website la. Pa bliye, website sa, li pa secure, paske domain name nan, se yon subdomain, konpayi an bay yon free domain name, nou gen pou nou montre w èske w ap gen aksè pou kapab ann di pou sekirize website sa, oubyen non. Nou gen pou nou montre w sa. But si w achte domain name ou, congratulations, tout bagay nòmal. Yo di konsa ke, yes, tout bagay nòmal, ou ka bagay, bla, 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 view the website, ou ka view website lan, ou klike sou sa la, e vwala, men website lan, ebyen, sa vle di, si w ta di konsa ke w ap konplete website, website o konplè, ebyen, ou gentan gon website ki solid. Kounye a la, nou pral travay website sa. Se travay ke nou pral travay website la. M retounen, m ale nan, m ale nan, m ale la, m ale nan dashboard lan. M retounen nan dashboard. Pa bliye tout paj sa yo gentan fin kreye pou ou otomatik. Si w ale anndan paj, ebyen w ap wè tout paj ke w gentan gen la. Ok. Ou gen About Us, ki se de konpayi an, ou gen kontak, ou gen home, ou gen sèvis, sa w bay la. Ou gen tout sa yo la. Sa depan de ou menm ki jan w bay. Pa bliye, nou te di konsa ke nou pral build li ansanm avèk Elementor. Premye bagay ke m fè, m prale nan edit. Sa e pou About Us lan. M prale nan edit. Ke m pa pral bezwen, reyèlman bezwen About Us lan non. Koz m pral kreye yon landing page, m pa bezwen About Us ladan l. Ok, e vwala. Build with Elementor. Klike nan Elementor an. Li pral voye w anndan la. Ou tann li fin load. Li voye w anndan la. La, ou kapab fè tout chanjman ke w bezwen fè yo. Ou ka fè tout chanjman ke w bezwen fè nan About Us lan pou ekri enfòmasyon. E vwala, ou ka fè l. Ann nou retounen back, ann ale nan home page lan. Paske la nou pral travay, nou pa bezwen okenn nan paj sa ke nou ye la, nou pa bezwen. Ok. E vwala. M ale nan home page lan, m di edit with Elementor. Edit with Elementor. M di edit with Elementor. Ok, ki vin voye m la. Ki vin voye m la. We all love. Kounye a, m klike, si m ap chanje tèks lan la, m sèlman klike sou li, m pral chanje l anndan box sa la. We all love vid. Vid. Martial 360. Ekri la. E vwala, apre sa m klike update pou l ka save, li tou rete la. M pral chanje background sa. M pral chanje background sa, m klike nan ti icon sa la. M prale nan style. Lè m rive nan style, m pral klike nan sa la pou m al chanje background sa m gen la. M ka chwazi free background. M chwazi free background. Ok, bla, bla, 2020, byen rèd. E sa. Si w vle, ou ka chwazi nenpòt tip de background ke w vle an, oubyen si w vle kreye on pa w, kòm nou nan, ann di, YouTube. YouTube. Wè, kisa m jwenn? Ok, YouTube. M jwenn sa la. Chwazi, kiyès n ap chwazi nan yo la? Chwazi youn. Pa twò mal. M pran misye. M di selekte misye. M pral enstale l. M klike install. Li manke bo. M chwazi yon lòt bagay. M chwazi yon lòt bagay. Si w vle upload on bagay pa w, ou ka upload li. M gade pou mwen si m pa gen on kichòy la. Al anndan misye la. M chwazi ke m te. Pran sa. Non, imaj sa gon pwoblèm ladan l. Pa gen pwoblèm. M chwazi on lòt. E vwala. Sa ap upload. Nou pral gade èske l fè bon efè. Si w vle, ou gen dwa design, ou gen dwa design. Si w vle yon slider, tout sa, ou gen pou nou montre w kòman pou fè slider, pou fè imaj ap pase, tout sa ou ka fè sa. E n ap upload imaj lan pou nou ka chanje sa k te genyen an. Nou gen pou n al montre w tou kòman si w gen Envato, ou ka konekte Envato ansanm avèk nou pa si tèlman wè imaj ke nou upload lan pa reyèlman apwopriye. Pa reyèlman apwopriye. An m pran sa pito pou nou wè. Mesye, an m upload sa, mwen wè pito. Ok. Sa yon ti jan plis. Sa yon ti jan plis apwopriye. Nou va chanje style lan, nou va chanje koulè an. Ok, nou chanje koulè an pou koulè sa. Ou dakò koulè sa nou chanje a, wi. Nou di update li. Blan pa ka ansanm avè blan. Son nwa. Kounye a la, m pral chanje sa tou. M chanje koulè sa. Voye li menm koulè, wouj pou wouj, ok. Alright, la, m chanje, ok. Kounye a, m gen misye kòm sèvis lan, ok, ke nou pral elimine, nou pral elimine sèvis lan, nou elimine misye. Elimine misye. Ok, e vwala. Konbyen videyo m pral mete? M pral pran videyo nan YouTube. YouTube channel la, pou m ka mete yo la. M ale nan ti icon sa la. M pral elimine. M pral pran, pou chak bò, m pral mete 4 videyo. Si m gentan gen tout videyo sa, m peze sa la. Kounye a, m pral elimine sèvis la. Ok? M elimine sèvis la. M klike la, m delete. E vwala. M genyen misye. M pral voye li pou m genyen li full width. Full width. Pou l pran tout paj yo nèt. Ok? Pran tout paj yo nèt. Wè ke m fè la, m al la, m klike ladan. Kounye a, ou prale, m klike nan misye, m pral nan videyo. M pran videyo sa, m mete la. Sa deja youn. Ok. Se plas, sa se videyo ke nou pral mete ladan, leson. Si w ap mete tèks anba l tou, tèks de chak sa w ap, chak leson yo, ou pral mete tèks lan. Pa bliye, si w ta vle kreye yon videyo agency w, kote w ap mete Mon Vie Haïtien anndan la, ou ka fè sa. Ou ka fè l. Ou menm k ap fè feyton, ou ka kreye yon website pa w. Si w bezwen pi pwofesyonèl, ou rele nou. Se sa nou menm n ap fè l pi pwofesyonèl pou ou. Pou nou fè ou vin popilè. Se sa ke n fè. Ok, vwala. M fin, sa se premye, sa, pa egzanp, si n ta di ap gen 4 leson anndan la, ebyen, k ap gen 4 leson, chak leson sa pral gen tit yo, men ki pou ki sa ke l ye, men pou ki sa ke l ye, men pou ki sa ke l ye, bla bla. Si w bezwen fè l pi enteresan toujou, ke nou gen yon sistèm pa nou. Sa vle di sa ke nou ekri ladan l lan, nou ekri yon sèl mo, ki pral ba nou tout enfòmasyon ke nou dwe mete san nou pa bezwen al tape anyen, ebyen, se sistèm nan ki pral ba nou tout enfòmasyon. E vwala. Kounye a, si m ta di konsa ke mwen klike la, mwen update li. An nou soti anndan kote n ap build website lan, ann al deyò kounye a. Mwen klike nan sa la, m ouvri yon lòt paj, mwen paste website lan, e vwala. Men kòman li look. Men kòman li vin look. Wè. Men kòman website lan li vin look. Avèk tout videyo an anndan ke nou poko fini ansanm avè l. Nou poko fini ansanm avè l, men kòman li vin look. Nou still pa renmen banner an, nou gen pou nou chanje l. N ap montre w egzakteman, lè n ap chanje l, kòman website lan, ebyen, li pral vin de. E kisa m pral fè la? M pral anndan YouTube la. M pral anndan YouTube channel ke w genyen an. M pral anndan YouTube channel lan. M pral anndan YouTube channel lan. Sou ki channel ap monte. Ok, la, m pral switch li. M pral switch li sou channel ke m bezwen an, ki se Vid Social 360 an. E leson sa yo ke nou pral pran pou n met anndan la. Si w vle, ou ka upload videyo a san w pa bezwen fè sa. Kounye a, ok, m anndan l la. Ban m ale. Ok. Oubyen, sa m te ka fè? Ok, ban m soti la. M pral nan videyo la. Ok. M pral nan videyo. M pa vle wè back-end nan. Wè kòman back-end nan ye. M ale la, make vid. Ok, l tou monte la. Vid Social 360. Li pral monte la ansanm avèk logo a. Li pral monte la avèk tout videyo la. Wè? Sa videyo ki genyen de. Ok. Ya. Premye videyo ke m ap pran, m p ap pran intro an, m ap pran videyo sa. M klike sou li. Lè m klike sou li, m prale nan sa k make share lan. M kopye kòd sa. M pral anndan kote m ap build website lan. Ki premye videyo li, ki se videyo sa. Si m ta klike sou ti icon nan, m ap senpleman paste kòd lan la. E l pral ranplase sa k te la deja. E vwala, ou wè l ranplase l ansanm ak tout enfòmasyon. Nou pral montre w, kounye a la, m pral pran tèks lan pou m ka mete ladan l. M ale anndan la. M ale anndan la. M pran, m ap fè yon header anvan. M Fè header a. Make lower third. Ok, lower third. Ok, sa se header a. Ou ka chwa al nan style pou chwazi koulè ke w vle a. Si wouj, oubyen si w vle nenpòt koulè, ble oubyen sa w bezwen. Mwen mete l an ble. Ok, vwala. Si w di w ap chwazi pou tèks lan vin pi bold, tout sa w renmen w ap fè l. Montre w yon lòt fwa. Kounye a la, m di update pou sa m fè an, pou l ka rete la. M di update. M ale anndan la ankò. M pral chwazi deskripsyon an. Mwen ale nan text editor. M ap just drop li anba la. M drop li la. Kounye a, m pral anndan channel YouTube lan. M pral pran menm deskripsyon sa ke m te mete an. M pral senpleman paste li la byen fasil. M just senpleman paste li. M genyen la. Swiv ansanm avè nou pou santi sa vini. Si w ap gade la, w ap wè imaj sa, ekriti an vin twò gwo. Ou prale la, klike nan sa, ou chwazi jiska 4. 4 lan twò gwo toujou. Ou chwazi jiska 5. 5 nan nòmal, but, bon m pran 6 lan. M pran 6, ki vin voye m la konsa la. Ok, de tèks lan. Si m vle, m ka kopye menm sa, m lage l anndan la ankò. Men, n ap montre w li. Apre sa, ou senpleman di mwen sa w update. Men, nou pral chanje koulè a. Nou bezwen koulè an black. Eskize m. Update li. Text color. Text color, text color pa chanje, pa gen pwoblèm. Aranje sa. Ok. Kounye a, pou next video, retounen toujou nan paj, nan menm paj YouTube lan. Pa bliye se de video w ap pran nan YouTube ke ou pral fè. Non di ou ka pran, si w bezwen vin popilè tou ou menm, ou ka ouvri on agency pa w ke nou pral fè sa anpil, nou pral montre w kòman pou fè sa. La, m di konsa ke m pral pran dezyèm video sa. Ou bezwen popilè, senpleman swiv leson sa, n ap di w egzakteman kisa pou fè. Pou fè lajan chak jou nèt sou entènèt lan, nou pral di w kisa pou fè. Èske w konnen konbyen atis ayisyen ki ap viv san yo pa gen yon website, pa vre? Bedjine pa gen website, Kadilak pa gen website, anyen yo pa gen. Yo sèlman lage kò yo sou YouTube, ke yo te ka itilize yon website, and then pou yo fè, oh, sorry, eskize nou, pou yo fè 10 000 figure ke y ap fè an. E vwala. M kopye kòd sa, w al nan share, ou ka mete anndan website lan. Se erè sa m sot fè la. Sèlman lage yon tèks, ou wè l parèt tou blan. Kounye a, m lage l la, si w wè l chanje an videyo. Vwala, videyo chanje. Wè? Sa se leson yo, ok? Kounye a la, m retounen toujou anndan YouTube lan, m pral pran tit lan. Pa bliye, tit lan enpòtan. Pou moun nan ka konnen egzakteman de kisa ke li pral bay an. Si w vle upload videyo a otomatik san se pa nan YouTube ou pase, nou gen pou nou montre w kòman pou fè sa. E sa l pi bon pou ou toujou. Se sa tout traffic ou rete la, traffic ou pa trafike. Ok. Kounye a la, de kisa sa te ye? Kòman w fè yon intro nan Filmora. Ok. Kounye a la, ou pral nan text, ou pral pran heading, w ap drop li la. E sa w pral ekri tit lan. Intro. Intro. Gratis nan Filmora. Filmora, ok. La, ou gen, si w vle kenbe l a toujou menm koulè, ou ka kenbe l a menm koulè. Ou al nan Style, ou chwazi koulè a. Si w ap kite l an tout an ble nèt, tout an ble pou yo match. Kounye a la, ou pral chwazi tèks lan. Ou pral chwazi pou tèks. Si w vle mete yon bouton tou, ou ka mete bouton si w vle. Mwen pral montre w sa. La, ou drop, si w vle drop li la, ou drop li anba isit konsa la. Kounye a apre sa, ou pral paste tit lan la. Pa bliye l ap toujou parèt an gwo ba ou. Si mwen pral chanje l. Pa bliye m te chwazi 6. Pou yo ka menm gwosè la. Chwazi 6, kite l la konsa. Ou di update. Hein? Di update. Kounye a, konbyen videyo ke n rete n poko mete? Gen 2 ke n poko mete. Nou pral montre w kòman ou kapab duplicate menm nan, ke w pa bezwen al chwazi yon lòt. E pa bliye, sa se yon full width website ke li ye. Sa vle di pran tout lajè a. Ok? Nou pale de full width website. E kounye a la, m pral retounen nan YouTube ankò. M pral retounen nan YouTube. M di w m pral montre w. Kounye a, m pral pran videyo sa. Swiv nou sou. Ok, m pral pran videyo sa, m ale nan share pou m al pran kòd lan. M pran kòd lan. M pran kòd lan. M prale nan videyo sa li menm, m ap klike ladan l. M senpleman paste li anndan la, kote ki make link lan. Pa bliye, n ap sèvi avèk Elementor pou nou fè website sa byen rapid ba ou la. Wè, sa se yon landing page. Kòman ou kapab fè, ebyen, pou, ann di, 2022 an la, m vle pou di m ou fè kòb, se sa m vle pou di m. 2022 an tou, si w fè kòb, m ap fè kòb tou, e sa, e pa sa? Si w fè kòb, m ap fè kòb. N ap montre w aprann fè lajan. Nou pral montre w kòman pou pran atis ayisyen yo ka fè kòb ansanm avè yo, nèg k ap fè feyton yo, ou ka fè kòb ansanm avè yo tou. Wè, nou pral montre w egzakteman kisa pou w fè. Èske w la ansanm avè m? 2022 an, se sa w, m fè kòb, ou fè kòb, nou tout ap fè kòb. Ann ale. Nou bezwen sa. Nou bezwen sa pou pa senpleman sèl ti blan ki di konsa ke bon, yo ka itilize network lan pou yo fè kòb. Kisa sa li menm li ye? Non, non, non. Videyo sa, nou pran videyo sa deja. Non, nou pran videyo sa. Ki videyo sa ye? Oh, ok, sa ye videyo sa. Nou kopye kòd sa. Nou te fè yon erè paske nou pran, non, de videyo diferan, yeah, de videyo diferan li, ok. Sa se kòman nou fè streaming overlay, ok. OBS. OBS streaming. OBS streaming. Overlay. Ok, e vwala. Nou mete misye la. Nou pral pran tèks pou mete. Pa bliye nou te mete header. Nou pral pran tèks pou mete. Mete, nou drag li la. Pa bliye drop and drag. Lè ou pral chanje paragraf lan. Nou mete yon move bagay. Nou mete yon move bagay. Kopye sa. Delete li. N pral nan videyo a. Pral pran tèks lan. Pran tèks lan. Sa fè tèks lan parèt pi gwo konsa tou paske nou ekri an majiskil. La mete l nan YouTube la. E vwala. M va chanje paragraf lan. M ap voye l 6 header 6. Ok, e vwala, li la. Kounye a, nou pral pran lòt videyo ankò. Ou di update. Ou di update. Si n ta preview website lan, pa bliye se konsa l te ye. Si n ta preview l kounye a la. Si n ta fè sa. E vwala. E vwala. Men kòman tout bagay yo parèt. Men kòman tout bagay yo parèt konsa la, ok. E vwala. Si w bezwen mete logo, nou pral montre w kòman pou mete logo anndan la tou. Nou rete yon videyo pou nou mete. Ta di n ap jwe la, epi moun nan ka rete anndan bonjou, website la la. Bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou sou chanèl YouTube sa. Wè, la, moun nan ka rete anndan website ou an rete, li jwe l. Nou pral montre w kòman, ebyen, ki kote, ebyen, kòb lan, li pral sòti. Swiv ansanm avè nou, ok? Kounye a, m pral retounen nan YouTube ankò pou m al pran yon lòt videyo. M ale nan YouTube. M ale nan YouTube, konbyen videyo ke m ko upload anndan la? Let me see. Ban m klike anndan la. Li pral voye m anndan chanèl lan. Voye m anndan chanèl lan. Pa bliye, intro sa yo, se nou menm ki fè yo menm. Kounye a, m anndan chanèl lan la. M pral pran sa. Kòman m fè lower third. M pral pran sa. Pa bliye nou gentan gen anpil leson la al aprann, paske nou ap montre w kisa pou fè egzakteman. Ap montre w sa pou fè. Se de software, ou menm k ap fè feyton, software sa bon pou ou, pou itilize. Al aprann anndan la. E vwala, nou gen anpil anpil lòt videyo ke nou pral antre. Se anpil lòt videyo ke nou pral antre nan dezyèm pati an. Ke nou pral antre tèks tou, tèks tou, wè, nou dwe antre, ok. E konsa la, m gen pou m al elimine yon sèl bagay la. Sa misye kote li an la, n ap kite l la konsa. M va sèlman ekri tèks pou diferansye website la, pou bay website la yon lòt style, ebyen, n ap senpleman elimine misye, men n ap kite tèks sa la li menm. Sa nou pral mete anba la ankò, se toujou menm videyo. Ok? Paske anndan paj sa, se de videyo, de leson ke l pale. Sa vle di chak leson ke nou lanse anndan YouTube, ebyen, nou pral vin jwenn li la. E nou gon sistèm ki sitèlman avanse la, ke nou pral fè, nou gen pou n al kreye sa k rele yon blog post, yon blog page. Anndan blog page an, nou pa pral bezwen upload videyo anndan website lan. Nou gon sistèm ke nou pral upload, lè nou upload videyo anndan YouTube, li ap tou ale anndan blog page lan. Vle di la ansanm avè nou, n ap montre w kòman pou fè yon website, kòman pou pran avantaj ke nan jou yo la, ou pral wè anpil website ke nou pral fè. Nou pral fè anpil website la. Hein? Nou pral fè anpil website, paske nou pral montre w kòman ou ka pran avantaj de website sa yo, e ou menm pou vin devni sa ke ou vle devni an la. Ok? E vwala. M fin pran, èske m te pran, m pran misye deja? M gade èske m pran l? Wi, m fin pran l. Kounye a m pral pran tèks ki ladan l lan. M pral pran tèks lan. M pran tèks lan. Ou bezwen abòne ansanm avèk chanèl sa. Paske leson ke n ap bay yo, nou vin fè, ou pa pral bay nèg fè kòb sou ou, si w vle aprann. Si w vle aprann. Men konsa, si w bezwen pwofesyonèl, rele nou, n ap fè l pou ou. Menm k ap fè radyo estasyon, n ap montre w, ebyen, non, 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 se pa sa ke l ye. N ap montre w egzakteman kisa pou fè. E sa nou pa p ekri twòp bagay, lower. Lower. Animasyon. Animasyon lower third. M fin ekri misye la. Donk, mwen montre w kòman pou fè, pou òganize paj YouTube ou. Nou pes tout sa yo la. Ou chwazi edit lan. Vin voye l nan plas sa la. Ok. M di vwala. Mwen save. Mwen save la, kounye a la, si m di m pral preview website la, ebyen, men kòman website lan li parèt. Men kòman ke l parèt, ok? Men kòman website lan li parèt. Sa vle di si m ti preview, preview an parèt konsa, jan w wè li a la, ebyen, li parèt jan w ou wè li ye an la, ebyen, konsa ke l parèt. Ok, an nou tounen dèyè, an nou tounen dèyè la, m ap vin soti nan home page lan la, sot montre w egzakteman kisa pou fè. M pral efase nan paj sa yo la, paske m pral kenbe yon sèl paj. M pral kenbe 2, m pral kenbe 2 paj ki se kontak, si w ta bezwen kontakte nou. M ap elimine sèvis, m ap elimine about us. La, m elimine 2 sa yo, m di trash. M di trash. E vwala. M kenbe 2 paj. M ale nan trash la ankò. M ap toujou elimine 2 nèg sa yo. M di elimine permanent, permanently. M elimine misye. Kounye a m pa genyen l la. E vwala. Kounye a, si m ta preview website lan, si m ta preview website lan, m gen 2 paj sèlman. Kounye a la, pou kontakte, w ap wè m gon nimewo anlè ke m pral chanje. M pral chanje sa. M pral chanje. Nimewo a dwe yon bon nimewo. E si w desann anba la tou, ou wè, pandan m fè chanjman m fè anlè a la, m gen 2 paj ki parèt nan footer. Si m ta klike sou kontak, li pral voye m anndan la, ke nou poko menm travay li. Ou wè? E vwala. E si nou gen moun k ap travay ansanm avè nou, staff, ke nou pral mete yo la, tout sa, ok? E ban m retounen dèyè. Ok, si m klike nan home anba la nan footer, paske menm sa ki anlè a, se li menm ki anba tou. Ok, e vwala. Kounye a la, sa m pral fè la, m pral chanje logo oubyen e sa, oubyen e kote ki gen pou sa make home, kontak lan, oubyen si w ap ekri l an franse, ou ka ekri accueil, tout sa ou ka ekri, ok. Konsa tou, si w vle elimine, si w vle fè yon slider, nou gen pou nou al montre egzakteman kòman pou fè yon slider anndan la. Ok, ann ale. M tounen, m ale nan custom paske nou pral mete logo. M ale nan custom la. M ale nan custom. M pa bezwen al chanje anyen la. M ale nan, m ale nan header kote. Ok, bon, m ale nan menu anvan, menu. Ok, m pa pral kreye nouvo menu. M ale nan header an. Gen la, ok, li vin parèt la konsa. Sa se nouvo chanjman ki vin fèt anndan H3. M klike nan site logo, ki pral montre m logo sa la. M ap di m ap chanje logo an. Nou pral anndan upload, nou pral upload logo ke n ap bezwen genyen an. Bezwen montre logo ke n ap bezwen genyen an. Konsa tou, an nou, m pa pral mete logo sa, m di konsa ke m ap kreye yon nouvo logo pou li. Kreye yon nouvo logo. M di new. Kreye yon logo from scratch pou li. Sa yo, li gen dwa enpe difisil pou ou menm pou fè l. Men kisa nou pral fè la? M ap kreye l an alekri. M di new text. M di new text. M di new text. Edit. Sa enpe difisil pou fè l, sa n ap fè la. But si w gen logo, ou ka just upload logo a. Nou gen logo a, but nou bezwen l an text nou menm. Se vid. Vid. Social 360. Gen misye la. E vwala. Gen la. M pral scale li. So, w ap swiv li, ou wè l la. Ki koulè m ap mete anndan l? M pral stroke li. M pral stroke li. M pral stroke misye. M di sa se black. M ap fè integration nan pi gwo. Li parèt la. M pral chanje koulè wouj lan. Chanje koulè wouj lan. Chanje koulè wouj lan. Voye l. Trankil, ok. Mwen gentan fin avè l, wi. Gentan fin avè l. M ap export li. Export li. Voye l anndan la. Jis rapid. VSO. Di save. Di save. Di save. Kounya la, m retounen anndan la. M pral upload misye. M pral upload misye. Anndan la. Anndan la. Kote m gen misye la. E vwala. Misye la. Upload li. Di ok. Upload misye la. Ok, upload li la. E vwala. Nou wè kòman l pral ye. Ok, misye la, li parèt yon ti jan piti. Ou kapab fè l vin pi gwo pou moun wè l. Ou agrandi misye. Li parèt la konsa. E vwala. E vwala. Konsa n fè l. Si w bezwen mete, pa egzanp, si w ap swiv anlè, w ap wè se WordPress e icon nan k parèt la. Ou ka chanje l. Klike nan sign icon. Ou pral upload li. Non, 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 ann tounen back, sign icon. Select icon. Wè select kote w gen icon nan. Pou upload li anndan la. Kote, kote, kote. Kote. Kote misye ye la li menm. Ok. M tounen bak dèyè. Li ka yon kote bò la yo. E pou fun, ban m upload, ban m upload, pou fun, ban m upload, upload misye pou fun. Ok, sa se misye k pral icon pou mwen. Wè, vwala, men icon nou. M selekte l. E vwala. Men icon nan, m di m publish li. E kounya la, si m ta di m ap preview website lan, ou pral wè WordPress la pral sòti. E se icon sa pral monte la. Wè, e vwala. Se icon sa k monte. Yon sèl bagay ke m pa wè k monte la, logo a. Genlè m pa publish logo a. Retounen back dèyè. Header, logo. M te sipoze wè logo a parèt. M te dwe wè logo a parèt. Non, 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 non. Skip. Et voilà. Ok, kounye a la, mwen di bouton design, ki koulè li ye? Li transparan, bezwen pou background. Ok, se la koulè sa. Wouj, ok. E vwala. M di m ap publish li. M di m ap publish misye. M pral chwazi chèche. M pral chanje nimewo a. Klike ladan l. Chanje nimewo a. Ok. Chanje nimewo a la, sou publish. Chanje nimewo a, malgre mwen li poko monte, but li. Link lan. Ki link lan m chanje? Et voilà. Ok, si w vle mete yon, si w gen link ou ka mete l, si w pa bezwen mete li, m di publish. Ok, si m vle chanje, kite sa an blan, tèks lan. Ok, voilà. Design header, full width. Ou voye header an full width oubyen si w vle kite l jan li an la, sa se full width. Se yon landing page li ye, kite l konsa. Top right. Ou bezwen fè ankò. Si w bezwen design footer an. Sa identity, sa nou gentan chanje deja. Yes. Sidebar, ou pa bezwen anyen ladan. Mèt kite l. Nou gen pou nou montre w lè w kòmanse website lan a zewo, ou pral nan paj la pou w ka selekte egzakteman ki home page. Kite deja nòmal, ou pa bezwen fè anyen ladan l. Sa vin parèt konsa la, ou pa bezwen fè anyen, just leave it. Kite l menm jan l te ye. Kite l menm jan l te ye. Ou pa bezwen ni publish anyen la. Nou di retounen dèyè. Sa lòt bagay n ap fè, bouton. Ok, et voilà. Et voilà kòman nou kòmanse la. Pa bliye abòne, nou gen pou nou retounen pou nou kapab fè mete lòt videyo yo pou nou kapab fini avèk premye pati a. Jodi a la, m t ap montre w kòman pou fè yon website nan WordPress avèk yon free hosting, free domain name. San w pa peye yon goud pou li, kòman pou enstale WordPress. Nou gen pou nou montre w egzakteman kisa pou fè. Abòne avèk chanèl sa.